espere ke ou anfòm avèk. M pote yon aplikasyon ki trè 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 enpòtan anpil anpil anpil. Anpil fwa ou konn ap gade yon videyo sou YouTube epi w ap ekri sou WhatsApp. Sa w konn fè? Ou konn soti sou YouTube epi w al ekri sou WhatsApp, se pa vre? Pa gen pwoblèm. Ebyen m pote yon aplikasyon pou ou kote ke w ap kapab gade videyo a an menm tan w ap ekri avèk kèlkeswa moun nan sou WhatsApp. Ou ta renmen dekouvri sa? Ebyen rete anndan videyo a. Pa ale non, gad videyo a epi nou pral dekouvri aplikasyon sa kote ke w ap moute ladann epi w ap fè rechèch kèlkeswa mizik, kèlkeswa fim ou ta bezwen gade, apre w ap soti. Lè w panse w soti, w panse ou pa p wè anyen ankò, e pa vre. Paske li ap parèt yon ti ekran nan telefòn nan. Whatever, w al sou Facebook, w al sou WhatsApp, l ap parèt toujou anlè la. Pa gen pwoblèm pyès. Ke w ap kapab desann whatever mizik, whatever video ladan. Pa gen pwoblèm. Se yon aplikasyon ki trè enpòtan anpil, ki trè bon anpil paske m itilize l. M ta renmen w itilize l tou. Enben, rete la nan video a e Pa bliye abòne ak chanèl la konsa w kapab ede nou e aktive notifikasyon. N ap di bonswa avèk tout moun e bonjou avèk tout fanatik nou yo ki k ap tande nou la, pa gen pwoblèm. Videyo nou pote pou ou jodi a se yon aplikasyon kote ke ki disponib sou Play Store gratis gratis kote ke nou pral moutre w tout domèn ki gen anndan aplikasyon sa. Kounye a w ap moute sou Play Store, lè w moute sou Play Store kounye a w ap ekri non aplikasyon sa n ap gade anlè a. Kounye a lè w fin ekri non aplikasyon an, depi l moute konsa, kounye a nou pral klike nan abli. Kounye a lè nou fin klike nan abli, kounye a yo pral mande w pou konekte l avèk kont email ou. Ou menm ki gen yon kont email, ou ka konekte l avèk kont Facebook ou tou, oubyen tou kont YouTube chanèl ou. N ap gade la, la se yon chanèl ke m konekte avè l. Kounye a menm, nou pral moutre w la, ou pral chache yon videyo. Pa egzanp, kite m mete videyo sa, Cadillac. M kwè depi m mete l konsa, n ap wè la l deja moute. Ok. N ap wè videyo a moute la. Kounye a, ou menm ki bezwen pou l parèt ti ekran, w ap annik klike nan pop ou sa, kounye a lè w fin klike ladan, epi videyo a ap afiche ti ekran. Yo voye m tounen lekòl la. Kwè m te di w nou dwe 3 mwa nou poko peye. Yo te ban m yon chans, yo te di si m vini jodi a m pa vin ankò, y ap voye m tounen. Ebyen, m ap vini. Rantre non. M ap vini. M pral fè yon tchèk pi ba la. M ap vini. Ou annik klike la epi. E menm aplikasyon sa tou, ou ka telechaje mizik. N ap gade la, depi w ale la, n ap wè, l ap ka telechaje mizik. Nou prale nan Bacha Naptube, men fò w gen Naptube pou kapab telechaje sa, opsyon yo sa, yo ba ou pou chwazi èske videyo ou ta renmen telechaje oubyen mizik la. N ap gade la, sa se kapasite videyo yo. Si w bezwen yon videyo bon ekran, ou ka ale sou 4K, 2K oubyen 1080 oubyen 720, 480. Pa gen pwoblèm pyès. Se yon aplikasyon ki vrèman, vrèman enpòtan. Nou ta swete w desann li mete sou telefòn nan. E nou p ap egrèt se videyo sa nou pote pou ou. Avan w kite videyo a, pa bliye, pa bliye abòne ak chanèl la e aktive notifikasyon, pataje l bay kòlèg, zanmi ki ta bezwen yon videyo konsa, yon aplikasyon.